Nou pral kòmanse yon nouvo chapit ki se kondisyon nan Python. Nan tout langaj programming, lè w ap pwograme, toujou gen kondisyon ou bay pwogram nan pou di l si sa rive, men kisa w ap fè. Si lòt bagay sa rive, men kisa w ap fè kounye a. Men kòm nan videyo ki te pase a, nou te bay yon ti programming egzèsis. An nou eseye fè li ansanm. Si w potko fè l, m konseye w kouri al fè l, al eseye kòman pou fè l. Epi, si w toujou pa wè kòman pou fè l, ou ka toujou tounen gade videyo sa a, kote nou pral fè egzèsis sa avè w. M konseye w ale nan File, epi kreye yon nouvo notebook. Epi n ap rele l egzèsis 2. M sonje nou te fè yon premye egzèsis deja. Nan egzèsis la, kisa yo te di pou nou fè? Pou nou mande moun nan ki konbyen lajan, konbyen èdtan li travay, epi konbyen lajan yo ba li pou chak èdtan. Epi nou menm pou nou output konbyen lajan an tou moun sa ap vin fè. Kounye a, premye sa ou pral fè la, ou pral mande moun nan pou li bay konbyen èdtan li travay pa jou. Sa vle di, e pa pa jou, konbyen èdtan li travay an tou. An nou rele varyab la heure. Epi n ap pran yon input nan men user a. Epi n ap mande user a konbyen èdtan ou travay Epi piske, sonje byen m te di, lè w pran yon input nan men Python, Python ap pran l tankou string. Ou menm ki konnen heure li ta sipoze swa yon float, li ta sipoze yon float paske imajine moun nan ka travay yon 1 èdtan edmi oubyen 1 èdtan 20 minit. Sa vle di, fò n ta pran yon float. Sa vle di n ap chanje l, n ap cast li tankou yon float. Epi kounye a n pral mande moun nan, lè l fin mete konbyen èdtan l travay, nou pral mande moun nan konbyen lajan. Ankò, lajan ta sipoze yon float. Sa vle di n ap mete l an float. Epi kounye a nou ta sipoze output konbyen kòb an tou moun sa fè. N ap save li nan yon varyab ki rele rezilta. Epi rezilta se lè a miltipliye pa lajan. Sa vle di, trè senp, nou just pran heure epi nou miltipliye l. Miltiplikasyon, sonje se asterisk li ye. Se pa x. Nou miltipliye l pa lajan. Epi n ap di, n ap print yon bagay pou nou di moun nan print. Sa se espas kote ou pral mete lajan. Dola. Si w poko abitye avèk fòmat, nou gen pou n aprann sa aprè. Epi n ap mete rezilta. Lè w mete fòmat rezilta la, li pral pran rezilta sa, li mete l la. Sa vle di ou ta sipoze gen yon output ki di ou fè tan dola. An nou eseye run pwogram nan. Konekte. Ok, li mande konbyen èdtan ou travay. An nou di m travay 10 èdtan. Epi li mande m konbyen lajan m fè chak èdtan. An di 2.5 dola. 2.5 dola chak èdtan. An tou m fè 25 dola. Ok, pa mal. Sa vle di, chak fwa ou run pwogram sa, ou ka mande itilizatè a konbyen èdtan l travay, konbyen èdtan l travay, konbyen lajan l fè pa èdtan, epi ou kalkile rezilta. Ok, si w gen kesyon sou egzèsis sa, ou mèt fè nou konnen anba videyo a.